Simple present, ki tradui prezan senp. An anglè, we say simple present, ki tradui prezan senp. How do we use simple present? Kòman nou itilize prezan senp an anglè? We use simple present to talk about things in general. We use simple present to talk about things in general. Nou itilize prezan senp pou nou pale de yon bagay ki jeneralize. Ok? We use simple present to talk about something in general. Dezyèmman, we use it to say that something happens all the time or repeatedly. We use it to say that something happens all the time or repeatedly. Nou itilize l pou n di chak kilè ke yon bagay pase. How often? Chak kilè ke bagay sa fèt li menm. Ok? And twazyèmman, we use it to say that something is true generally. Ok? We use it to say that something is true generally. Nou itilize l pou nou pale de yon bagay ki gen yon verite absoli. Ok? Yon bagay ki vrè an jeneral, yon verite absoli. Ok? Ann nou pran kèk egzanp. Nurses take care of patients in hospital. Nurses take care of patients in hospital. Ki tradui, medsen yo, doktè yo pran swen malad nan lopital yo. Ok? La ou itilize yon prezan senp, kote ke w ap di yon bagay ki jeneral. Sa se yon bagay ki jeneral. Medsen yo, doktè yo, yo pran swen malad yo nan lopital yo. Ok? This is something general. Ok? Ann pran yon lòt egzanp. The coffee shop opens at 8 in the morning. The coffee shop opens at 8 in the morning. Ki tradui ke shop la, li ouvè avèk 8 è nan maten. Chak 8 è, shop lan li menm li, a lè sa ke li toujou ouvri. Sa se yon bagay ki fèt avèk yon repetisyon. Ok? Se yon bagay ki fèt ak yon repetisyon. Ann pran yon twazyèm egzanp. How often do you get up in the morning? I get up in the morning at 7. I get up at 7 every morning. Sa se yon bagay ki fèt a repetisyon. Mwen toujou leve nan maten ak 7 è. Chak 7 è, mwen leve. Ok? Se konsa ke ou itilize prezan senp.